Mwen renmen nou, oh my God. Lè m di m renmen nou, m santi mo a twò fèb. Èske yo pa anplwaye yon lòt mo pou m ta di nou? Rete. Yo sipoze anplwaye yon lòt mo. Ok? So, mwen pa like nou guys, mwen love nou. Ok? Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi paw ankò, Prank Only ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Yes, yes, yes! So, videyo sa mwen pote pou nou jodi a, se yon kesyon de Eliant, Eliant, Eliant. Oh, wow! So, jodi a se pa yon prank, ok? Se pa yon prank, men se pito se yon prank ke m te fè. Epi, kòmantè mwen jwenn ladann yo, mwen deside fè yon ti pale sou sa. Ok, guys? So, ann nou rete la pou nou gade ti videyo sa, ok? So, m ap di nou yon gran, gran, gran mèsi nou menm ki te pataje videyo a, ki te renmen videyo a, ki te like videyo a, ki te kòmante. M ap di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm abòne mwen yo. Mèsi, mèsi pa ase pou m ta di nou guys. Oh my God, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Nou tout k ap sipòte m. E nou menm tout ki pa sipòte, mwen still renmen nou paske mwen pa la pou rayi. Ok, mwen la pou renmen. So, videyo ke mwen te fè, kote ke mwen te vle fè yon prank sou moun ki ap gade m yo, ok? Paske mwen kreye chanèl sa, mwen di, nou ka wè non an, I'm sorry, nou kapab wè non an, se Prank Only, ok? Prank Only Red. So, mwen te deside fè videyo a, so pou m te kapab fè yon prank sou moun ki konn abitye gade m yo. Men m pa t konnen si videyo a t ap gen tout view sa, ok? M pa t konnen si l t ap gen tout view sa. But mwen te just fè l, ok? But lè m gade la menm nan gentan nan 1K view sa, sa vrèman, you know, m kontan. M kontan, m pa t regrèt ke m te fè videyo a e m pa t regrèt tou ke mwen te itilize non Eliante pou m te fè videyo sa, ok? So, men sa ki atire m pou m fè videyo sa maten an, se paske mwen jwenn anpil kòmantè, sa ke mwen delete e sa ke mwen kite, kote ke moun yo ap di konsa ke se, mwen pa renmen Eliante, men se paske mwen vle monte sou do Eliante. Ban m di w yon bagay, like, ban m pale avè w, ou menm ki di sa, ou menm ki wè sa tou. Ban m di w cheri m yo. M pa vin la an pou zen, m pa vin la an pou kont, mwen jis ap mete yon bagay, jis sa k pa sou tab la m ap pran mete sou tab, ok? Paske mwen menm, m pa t atann, m pa t atann si videyo a t ap gen tout vi sa, paske mwen avèk, lè m te fè videyo a m te avèk 260 konbyen moun, epi men kounye a la m avèk 300 konbyen moun. Donk, men kounye a videyo a avèk 1K, ok? 1K views. Oh my God. Yeah. So, se sa k fè ke mwen pa regrèt. Men ban m di nou, ou menm k ap di konsa ke mwen pran do Eliante pou m ka jis gen moun, gen abòne, e poutan nan fon kè, nan fon kè m, m ap pale Eliante mal oubyen mwen pa renmen Eliante. Ban m di w yon bagay cheri. Mwen renmen tout moun. Nenpòt jan ke ou ye a, mwen renmen tout moun, ok? San m gen dwa pa ale avèk yon moun, men sa pa vle di ke mwen rayi moun nan, ok? So, Eliante se yon moun ke mwen apresye anpil, mwen renmen l anpil pou kouraj li, pou moun ke li ye a. Kè m, jan m di nou an, paske mwen pa konn fè moun, poukisa pou m rayi moun, pou m jije moun. Epi tou, Eliante fè chwa l, li granmoun, li fè chwa l, li fè sa k ap fè l kontan. Menm jan mwen menm tou, m fè chwa m, sorry, m fè chwa m, m ka fè chwa m pou m fè chwa, fòk kè m kontan ansanm avèk li, ok? So, epi tou, ban m di nou sa, kote ke m leve a, mwen pa leve nan yon fanmi ki renmen jije moun, ki renmen, you know, maltrete moun oubyen pale moun mal, sesi sela. Bon, mwen pa leve nan sa yo, ok? Mwen te leve avèk de grann mwen, mwen pa t leve avèk jèn fanm, mwen te leve avèk de grann mwen kote ke mwen, li pa fasil pou m te, you know, si m nan zen, se mwen k nan zen an, men se pa yo menm, paske m pa t konn leve jwenn yo ap joure moun, m pa t konn leve jwenn yo ap kritike moun, m pa t leve jwenn yo nan sa. Sa vle di ke, epi tou, mwen leve. nou konnen, mwen pa leve kote, I mean, moun ki kretyen, you know, m pa leve nan fanmi kretyen. Mwen leve kote ke mwen jwenn paran m ap danse rara, kote paran m ap danse vodou, ok? Donk, moun sa yo, yo apresye tout moun. Sa vle di ke mwen abitye avèk ni masisi, ni madivin, ok? Mwen abitye avèk yo. Donk, li pa yon pwoblèm, bon, lè m wè yo, mwen menm se kontan m kontan m ri. Ou konprann? Yo fè kè m kontan. Ok, paske moun nan li gen kran, sitou nan kominote ayisyèn nan, kòman yo pale moun sa yo mal, m pa kont ou vrèman vre non, paske yo pale moun sa yo mal anpil, but Eliante mete fanm nan fanm li, li pat care, ok, li pat care, se nou menm ki ipokrit, so si w pat ipokrit ou pa tap janm vin kòmante pou te di konsa ke, oh wi, ou pa renmen Eliante se jis wap pase sou do Eliante. Eliante pa menm konnen m menm. Ou konprann? Eliante pa menm konnen m, se mwen menm ki konn Eliante, ok? On jou Eliante ka rekonèt mwen, ok? Yon jou paske de mòn pa kontre, men de kretyen vivan kontre kanmenm, ok? So, se konsa, se konsa, mwen pa vini la pou m joure, pou m sesi, pou m se lòt bò, okontrè mwen kontan. Mwen kontan paske nan konsa, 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 video a ka rive jwenn Eliante, epi Eliante vin fon kolab avè m tout bon. Ou pa janm konnen, you never know guys. You never know. So, mwen ta vrèman kontan si m te jwenn Eliante pou m te fon kolab avè l, ou konprann, si m te jwenn Fine Family Squad, si m te jwenn Kira, si m te jwenn Rose Desmézieux, si m te jwenn moun sa yo ke m t ap kontan pou m te fon, you know, Katy and Weedy and, Kiyès ankò? Kaden J Nation, you know, Ainana, moun sa yo, mwen tèlman renmen yo, oh my God, se youtubè prefere m yo ye, ok, nan gwo youtubè yo, but anpil youtubè, ti youtubè tou, ki menm jan avè m, ki nan kad mwen, ki nan may mwen, ou konprann, mwen renmen yo, but m ap pale de gwo youtubè yo kounye a la, ok, so, se sa ke pou nou konprann, ok, tout sa mwen fè, Gon lòt moun ki te fè l avan m. E tout sa moun sa k te fè l avan m nan fè, gon lòt moun ki te fè avan l. Pa gen anyen ki nouvo nan mond lan, ok? Tout sa nou fè, te gon lòt moun ki fè l deja, ok? So, sa pa ka fè m pa pale de Eliante as, sèlman si Eliante di konsa, ok, you know what, tifi pa site non, pa mete m nan zen oubyen bagay sa yo. Ou konprann, kòm sa pa yon zen, but li gen dwa fè chwa l pou l di konsa, ok, you know what, pa pale de mwen ankò. Ok, so se sèl sa sèlman ki fè m ka pa pale de li. Ok, paske moun nan gen chwa. Epi tou, li deja on moun ki piblik. So, nenpòt moun ka pale de li. So, menm jan tou, nenpòt moun pa, e pa paske mwen pa gen moun ko dèyè m kounye a. Ou konprann? Men konsa tou, m ka, nou ka pale de mwen. Ok? Paske m deja mete tèt mwen piblik, piblik, ou konprann? Èske nou konprann byen? So, mwen swete ke nou konprann, mes amours. Mwen pa itilize l pou m bagay, but mwen te itilize l pou moun ki konn abitye gade m yo. Men chans pou mwen, mwen te jwenn plis ke sa ke m pa t panse. Ok? So, m ap kontinye fè ide m travay toujou. Èske nan konsa konsa m ka monte vre, epi sa w tande a la, m ka vin monte la, epi sa w tande a, m avèk Eliante, m avèk Fine Family Squad, m avèk sesi, m avèk sela, ou konprann? Gen bagay. So, guys, se tout sa m te pote pou nou jodi an, pou ti videyo sa. Ok? So, yes, yes, yes. Ou menm k ap mande m, m pa janm kanpe. E vant lan twò gwo ki fè m pa kanpe, wi. Vant lan twò gwo. Ok? So, m pral kanpe pou nou, pou nou fè yon ti wè kote ke, kòm m te ye, m t ap pale jodi a, paske m te an penpan, ou konprann? Sa pa t ka nan bwa, nou pa t pou nou di l peyi a, pa t ka kraze m, dega, dega, ye, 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 ye. Oh, men atis la. Bye mes amours, mwen te swete ke ou renmen videyo sa, videyo sa te fè w plezi, e ou menm tou ki nouvo abòne sou chanèl la, m ap di w byenvini, and then, ou menm tou ki se videyo sa, se tit videyo sa ki te fè w monte sou chanèl lan, ki abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w yon gran mèsi, ok, ou menm abòne m yo ki te la deja, m ap di w bizou, mwen renmen nou anpil, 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 gras avèk nou menm, n ap monte, ok! So, kontinye pataje videyo m yo, kontinye like, kontinye kòmante, mes amours. Mwa! Mwen renmen nou, oh my God. Lè m di m renmen nou, m santi mo a twò fèb. Èske yo pa, anplwaye yon lòt mo pou m ta di nou? Rete. Yo sipoze anplwaye yon lòt mo, ok? So, mwen pa like nou, guys, mwen love nou, ok? So, bye! Mwen te.